Paran m pa kite m soti. Tankou se 2 jè m pa t janm soti. Menm si l te konn soti, menm si l te konn soti nan 2 jè. Ou menm e pridan l ap fè timoun kounye a nou pa tande. Antouka, kot zanmi an? Paske zanmi an ban m plis valè ke nou. Wi, Jezi. Sa pou yo fè avè w menm? M pa konn sa pou yo fè avè w non. M konnen w pi gran se vre, m respekte w, e pa ou pa di sa, e paske m twò respekte w. Sèlman, m pale avè nou pou nou ka konprann nou konn. Antouka, ban m di w, kite an kite sa. Dèyè manman m te pran avan yè a, si nou pran avan yè. Sè mwen pi gran, pi fò pati nan tè a pou nou. Manman m te di e pou nou pran tè a te ye wi. Te moutre nou dwa tè a. Kòm mwen menm ki pi gran, mwen menm ki pou resevwa pi fò pati nan tè a. N ap pale afè tè, manman m poko menm mouri menm, n ap pale afè tè, afè tè. Men, ou pa konn tout tè sa yo e pou mwen l ap ye? An, manman m poko mouri toujou, Anabèl? Anba tout kòlè sa w ap fè, kijan w te vle l mouri ankò la? Ou poko touye manman m toujou? Manman m poko menm mouri, n ap pale afè tè, n ap. Ou wè mwen menm ki pi mal, nou, anben, ou bezwen pou manman m mouri, e? Non, manman m mouri deja, wi pitit, anba tout kòlè sa w ap fè, e sèl antèman m nou poko fè. An nou fini ak sa non. Ok, wi. E pa timoun ou ye? Ou wè si nou voye nou pa bezwen konnen n ap fè tè. E deyò n ap ye, n ap mande, se nou ap pran chè. Mwen nou prese pou afè tè, nou manman poko mouri. Toulèka, ban m di w, sa m di a, m di l nèt, e mwen pi gran, ok? Sa vle di la, paske ou pi gran, mwen, e kisa manman ap di mwen? Fè respè w non! M pral pale ak manman pou ou wi. M pral di manman sa ap toujou ankò. Paske bon ou menm ki pi cho pou manman mouri bon man anterman. Gad lè siflè. Wè se pou manman m pa ka kraze yon zye. Zye oh lave. Sa w te bezwen fè? Sa w te bezwen fè? Te pran manman m kisa? Sa w di m la? Epi sa m di a m fin di l wi. Bon m kite w sou kalfè a pou mwen. Ou mèt ale frè m. E ou menm mwen ale al jwenn parèy sè w la. Hey! Sa tifi a di la li menm? Mèt sesi sela. M di tout bagay pou mwen e mwen pi gran. Manman m menm menm nan m pa konn li poko mouri toujou valè kòlè tifi sa fè l fè. Li la toujou ap pale de afè tè de afè tè. M bezwen pati pa m nan wi mwen menm. Moun nan la ret la tifi a fè fè yon resan li poko mouri. Menm lè w wè m ap di l konsa pou respekte m an. Menm lè m ap di sa men devan manman m pa ka ouvè kò m, m bezwen tè a. Bon si manman m ta mouri la, lè l ap fè fè yon kòlè la, li fè yon bagay kèk tou rete la, li p ap pi bon wi. Tout tè sa yo, humm. M ale papa.